pa konnen w ap pran kou, kounye a w ka pran kou. Shit. Demwazèl la pot flè pou mwen, li pot pòm pou mwen. Bagay mennaj mwen pa janm fè pou mwen non. E pandan l nan men m nan la m pwale, si mennaj mwen an jwenn avè m, kiyès m pral di ki ban mwen l? Ah, bon Dieu, fanm nan gen mal, m ka fon ti mari fanm nan sa. Tonnè boule m, m ap plim ou do a bal. Koute, ou pral di mennaj manzè, li l avè m, ou fou. E pa tout zanmi ou sipoze genyen. Ki kaka w fè m la, hein? Ey, pa desann menm. Epa w vin, ou rele m pou fè m vin, pou vin prezante m ak nèg ou. Ban m esplike w, babe. Chut, men, ban m pwoblèm. Stop, konprann mwen. E, mwen sou kriz konsa, poutèt m pa wè w, ki kote w ye konsa? M p ap ka rele w tounen ankò nan kote a, paske fò m pran ti swen mwen ankò. Paske m di w konsa, se sa, m p ap ka rele w tounen. Lè m mande l, e mennaj la, ou konnen premye fwa m wè nèg la, nèg la, m ap mache, nèg la kanpe m sou wout mwen. Lè m mande e mennaj la, li di m li rele Don. Mennaj lan rele Doun. Lè l di sa, m etone. Pou ki rezon? Li ap pale m de manmzèl, kòm mwen renmen manmzèl anpil. Men, nan sans misye, misye ta renmen pou m bay kèk bagay k ap pase de fanm nan, kèk verite de men. Mwen avè w, zanmi nou ye. Tanzantan ou toujou ap ban m kèk ti kòb mwen. Sa misye dèyè a, m p ap janm ka di li vrèman. Paske se zanmi m li ye. Men, Landine, wè sa m ap di w, zanmi m ou ye. Se a nèg la. Ou te di m li te fè w fè konesans avèk nèg la. Deja. Yon sèl bagay. Ou renmen fanm ou. Degaje w avè l. M p ap di w anyen ankò. Ok, m tande w wi. Ou fin pale? Sa w vle pou m di w ankò? An m di w yon ti bagay byen. Ou wè tout sa w di yo la? Rantre la, e soti. Rezon. W ap vin di m, oh, nèg la, oh, li esplike w. Zanmi w li ye, nan kisa w te gentan avè l, li te gentan ap esplike w tout radòt sa yo w ap vin di m la. Ban m di w byen, w wè fanm sa? Ban m di w byen. W wè nèg li a? Sa se ti bagay. M pa pè sa. Epi anplis, ban m di w byen, w wè lè w wè misye nan lari, si w wè l t ap pase la, Ou menm fè sa. Jou m rankontre l ansanm avè w, m ap plen mouda w ni mouda misye. E w wè fanm sa, e, bon, rès la m p ap di l tande, ou konn kiyès ki Landine nan deja. Men ok bro, men nou lage papa. Bonswa Doun, kòman w ye? Mwen anfòm wi. Silteplè, m pa konnen si w prese, ou ka ban m 2 minit silteplè? Gon bagay k ap ravaje m, m ta renmen esplike w li. Mwen pa tèlman prese. M ap koute w. M sonje Landine te fè m fè konesans avè w, e pa vre? Ou raple w kiyès? Wi, mwen raple m kiyès wi. Men mwen kwè Landine se zanmi w. Zanmi, pouki tout kesyon sa yo? Se pa anyen, jis yon bagay Landine fè m, m jis antanke w zanmi l, m bezwen esplike w li. Se pa anyen ki fè m ap poze w kesyon. Ah bon, m ap koute w. Ou konnen m te di Landine m gen mennaj. Epi mennaj mwen an mande pou m fè l rankontre avèk manzè. Epi m rele manzè nan telefòn. Epi pandan mwen menm ak mennaj mwen te sòti, nou t on kote. Epi m rele manzè nan telefòn jis pou m fè l fè konesans ak mennaj mwen an. Sa w konnen ti manzè fè m? Li peze kou m. M tèlman sezi, se ri m ri lè ti manzè peze kou m. Si w di m manzè peze kou w, m kwè ke si w pa t fè anyen, li pa t ka rete konsa pou l te peze kou w non. M pa fè l anyen non, m jis di w mennaj mwen an te mande pou m fè l rekonèt li, m jis rele l nan telefòn, vini l vini l peze kou m. Men, pa kont nan sa tou, si Landine renmen w, epi w ap ou rele l pou w fè l fè konesans a mennaj ou, èske w panse l ap asepte sa? Kisa li p ap asepte a? Jis m te di Landin gen mennaj. E li ka konprann li bezwen gen yon. Li pa fè kont avè w. Sa ti manzè fè m ankò, li rele m, li ban m randevou malgre m pa byen avè l, m al kote l, li se, apèn mennaj mwen ap rele m, li sezi telefòn nan nan men m, li pa ban m telefòn nan. Lè m konprann yon gwo bagay sa, wi. Men, m kwè, si Landin rele w, nou te fache, li rele w, l ap pale avè w, pou nou rekonsilye, pou telefòn ou sonnen, pou w ap al pran telefòn ankò, pou w ap lonmen non mennaj ou ankò. Fò w mete nan tèt li, p ap asèpte bagay sa yo. Li pa t vin jwenn mwen ak mennaj mwen. Bon, li te vin jwenn ou ak mennaj ou. Men, m kwè si ou gen mennaj, Landin, ankò, tank zanmi m, l ap pale avè w, si ke ou asèpte Landin, ou gen mennaj ankò, sa m ka di w nan sa? Si l pran telefòn ou. Antoulèka, m ta swete pou pale avè l, paske sa l ap fè m nan l pa byen fè m. Imajine w kounye a, m ap ba mennaj mwen manti, m di telefòn mwen pèdi. Si apre li vin konnen e pa vre telefòn nan pa t pèdi. Sa se pwoblèm pa w avèk mennaj ou a. Antoulèka zanmi w lan pale l di l ap mal jwe. Bonswa Landine. Bonswa mesye. Mwen anfòm, byen ke m wè w pa vle reponn, rezon ki fè m pale avè w paske m wè w la, m pa konn si w sonje m, si w raple w de mwen. M pa wè kiyès non, ou ka fè m wè ki moun? Mwen se Deya, mennaj Doun nan. M panse ou se zanmi Doun, se pa vre? Ah, ok, m raple m kounye a. Wi m se zanmi Doun. Kòm mwen m ap pase ou rele m. Ou te gen yon bagay pou di m? Bon, m pa panse sa te ka deranje w oubyen etone w paske e ou konnen mwen menm mwen se mennaj Doun e ou menm ou se zanmi Doun. M sonje yon fwa nou te fè konesans. Epi m wè w ap pase, m pa t ap santi m nòmal pou m pa ta salye w. Ah, ok, m konprann. Pa gen pwoblèm. E m t ap pase la, m pa t menm wè si te ou menm menm. Men, m konnen w se mennaj Doun. M se zanmi Doun, mwen pa zanmi w. Ah, pa gen pwoblèm non. Bon, ou pa ta bezwen zanmi m pou sa, paske si w se mennaj, si m se mennaj li, ou se zanmi m, bon, men petèt nou te ka fè yon zanmi ansanm tou. E an palan de sa, ou pa wè l pandan semèn nan, paske m pa tande l, paske li te di m telefòn li pèdi, ou pa aprann sa? Telefòn li pèdi, oh non. M pa konnen, m pa tande l tou mwen menm. Sa fè 3 semèn depi mwen avè l nou pa janm rankontre e m pa janm tande l nan telefòn. An palan de sa tou, ou pa wè l ou menm? Wi m te wè l, m te wè l jis li te di m telefòn li an pèdi, m te oblije ba l telefòn mwen an nan moman an, mwen menm m pa gen telefòn, men li menm li gen telefòn paske ou konnen m te oblije ba l telefòn mwen, ou konnen dèfwa lè fi an ap viv san telefòn kòman l konn santi l dèfwa. M te oblije rete mwen menm pandan semèn nan m ap achte yon telefòn, men m te ba l telefòn pa m nan. Ah ok, m byen kontan. Sa t ap fè m plezi wi si w te ban m nimewo l paske telefòn li pèdi m pa konn si w ap ka ban m nimewo pa l la. Sa pa yon pwoblèm, ban m mete sa. La, se pa Landine k ap mal jwe non, ou menm k ap mal jwe. Imajine w si w gen mennaj, ou reponn mennaj ou, ou reponn Landine ankò. Alò kisa w vle pou m fè pou w nan sa? M ta swete pou pale ak Landine. Men kisa m pral di l? Zanmi w li ye. Oh. Lè l t ap gen, m kwè, lè l t ap pale avè w, m kwè se mwen l te rele di pou al pale avè w pou li. Sa ka rive li pa t rele w, men antanke l te prezante m, m ka di w pou ba l yon konsèy. Antouka mwen menm, nan bagay sa yo m pa konseyè mwen menm. Dakò? Antouka si w te vle, si w te vle konseye. Nou pap gon sèl nèg. An palan de sa, e nimewo sa se pou mwen l te ye. M ba l telefòn nan, ou kapab pale avè l, men alatandan m pa konnen telefòn m pral achte a, èske m ap ba li l oubyen èske l ap toujou rete avèk sim sa. Pa gen pwoblèm non Landine, mèsi anpil. Ebyen ok dakò mèsi, pa gen pwoblèm. Mèsi kanmenm paske te wè m t ap pase w te rele m. M byen kontan dèske w te rele m, m pa t konnen si telefòn li te pèdi e m pa janm wè l, m te byen enkyete. Mèsi anpil ebyen ok, m ale wi. Ebyen pa gen pwoblèm, m panse n ap rewè ankò. B, silvouplè, vini m pale w. Poukisa w ap fè m tout bagay sa yo? Èske w wè w gen dwa pou sezi telefòn mwen? Bebe, m di w sa deja, se pa fòt mwen! Jalouz m jalouz konsa, e pa fòt mwen, bebe. Ou jalouz? Kòman w jalouz la? Sa vle di w pa t konnen m te gen mennaj la? M kite l deja? Wè la, m wè w move, ou mare figi w, mwen menm e pa sa ki esansyèl pou mwen. Ok, m pa gen pwoblèm avè w, m ap ba w telefòn. Èske ou vle pou m ba w telefòn nan? Ou te dwe gentan ban m li deja. Avan tou, sim nan m ap pran l, m ap ba w bwat la ou menm. Poukisa sim nan w ap pran? Paske sim, ou konnen si ke m ba w sim nan, ap toujou gen pwoblèm sa yo antre mwen menm avèk ou. E mwen pa vle sa pwodui ankò. Lè w ban m bwat telefòn nan san sim nan, m pral sèvi avè l san sim. M ap achte yon lòt chip. Ou pa bezwen, ou pa bezwen, si w pa ka ban m sim nan, ou mèt pran sim nan, ou mèt pran telefòn nan. Ou wè m gen pwoblèm telefòn? Ou gen pwoblèm, si w pa t gen pwoblèm, ou pa t ap sezi. M ka achte 10 telefòn konsa ba ou. Ou nan fè m ap bay mennaj mwen manti, di telefòn mwen pèdi. Gad jan w bèl lò. Bebe, pa fè sa, boo. Vini man, ah. Èske w p ap padone m? Ban m telefòn nan. Bebe, èske w vle pou m ba w pa m? M pa vle pa w la. Telefòn mwen m bezwen. Ok bebe, m ap ba w yon randevou pou vini. Vini cheri. Bebe, vini ban m di w yon pawòl nan zòrèy. Vini. Pale m ap koute w. M pa bezwen tande pawòl nan zòrèy. Pale m ap koute w. Bebe, m ap met ajenou nan pye w pou m mande w padon pou sa m fè w la. M ap remèt ou telefòn nan. Ok m ap remèt ou li men m di w m ap pran sim nan m p ap kapab bro. Ou mèt pran telefòn nan avèk tout sim nan. Bebe ok m ap remèt ou telefòn nan ak tout sim nan. W ap pwomèt mwen w ap padone m. Kilè w ap ban m telefòn nan? Men bebe kesyon m poze w la ou poko reponn mwen èske w ap padone m? Ban m telefòn nan pou m konnen si m ap padone w ak si m p ap padone w. Non bebe m p ap kapab se pou di m wi ou padone m epi mwen menm m ap al dèmi. M ap ba w telefòn nan. Ebyen ou mèt pran telefòn nan. Cheri kòman w ye sa kap fèt m pa wè w m oblije tcheke w pou m wè sak pase. Mwen anfòm wi chouchou e ou menm? Mwen anfòm. E kòman ou fè rantre baryè a te ouvè? Wi baryè a te ouvè m wè baryè a ouvè m jis antre. M byen kontan paske w vin wi. M te vwè m ap panse avè w. Mwen menm tou paske ou konnen m ba w telefòn mwen m san telefòn m oblije. An palan de sa m fenk kwaze avèk zanmi w. Landy. M t ap esplike l si telefòn ou pèdi. Li mande m nimewo telefòn ou, m te ba li nimewo telefòn sa. Kisa w fè? M ba l nimewo telefòn sa. Kòman w fè bay nimewo telefòn sa? Paske m konnen se zanmi w. Men ki zanmi m? Ou pa konnen avan w ba l nimewo w ta sipoze di m sa avan. Men ou te fè m fè konesans antanke zanmi. M te fè w fè konesans men m pa t ba w bay nimewo telefòn pou mwen. Èske m te di w bay nimewo pou mwen? M pa panse sa ka rive jiske la. Antoulèka kòm ou bay nimewo a men telefòn nan. Men ou pa bezwen remèt mwen l. Ou pa bezwen remèt mwen pou sa. Lè l rele w ap wè avè l la. Mèsi bokou paske m pa t ba w bay nimewo pou mwen. Men ou te fè m fè konesans antanke zanmi w. M pa rezon si m bay yon zanmi w nimewo telefòn ou pou w oblije remèt mwen yon telefòn pou sa. M te fè w fè konesans cheri men m pa t ba w bay nimewo telefòn pou mwen. Èske m te, lè m te fè w fè konesans lan m te di w bay nimewo pou mwen? Telefòn ou te genyen l pa t gen nimewo l, m konnen l te gen nimewo telefòn ou. Si tout fwa telefòn ou pèdi, m jis ba l nimewo a. M pa panse sa te ka anyen. Li te gen nimewo m, telefòn mwen pèdi. Jis li ap rele m li pa jwenn mwen. Telefòn mwen pèdi men e pa dwa pou m bay nimewo a. Ou te sipoze di m sa avan. Ou te sipoze vin kote m avan menm ke l te mande w nimewo a, ou te sipoze di m sa avan. Bon, m pa t panse si m te gen pwoblèm. Men sa pa bezwen rive jiske la. Ou ka jis pran telefòn nan. Non cheri, ou mèt kenbe l. Ou mèt kenbe l. Paske lè l rele epi w a resevwa apèl la. Men nou gon pwoblèm. Non, nou pa gen anyen. Men, ou konnen sa pwouve ke nou p ap janm yon inyon vrèman paske imajine w jan w gen zanmi avèk Landine, jan w zanmi ak Landine, poutèt nimewo l, poutèt yon nimewo m bay. Sa ka rive m pa t vle w ba li l, sa ka rive m pa t vle l konnen nimewo sa. Ah, cheri, m pa t panse sa te ka rive jiske la ditou, ditou, ditou. Paske yon zanmi, ou menm di m li se yon zanmi sekrè. Wi, m te di w se yon zanmi sekrè, wi. Men m pa wè rezon w bay nimewo telefòn nan. Si m di w m pa dakò, m pa oblije pou w ap preche m m te di w zanmi sekrè, e mwen ki te di w sa, wi. Si m pa vle l konn nimewo telefòn nan. Men Doun, m pa konn poukisa tout bagay sa. Pran telefòn. M pa vle l cheri. Kòm ou pa konnen, trè byento wa konnen. Dakò? Doun. Doun.